Rive nan Delmas 3, e se defen e pèp la nan zòn nan, pou moun ki konn anndan Dèlma 19, sitou bò Sousou TV a. Lè w ap gade anwo lè w kite drapo a, mesye yo mete plizyè polisye yo kanpe, gen plizyè kare k ap woule nan kafou a. E vwala, e se lapolis e ki ap kouri e dèyè mesye yo e ki ap fè mouvman pou mande liberasyon jèn sa, jèn gason sa ke nèg ak zam e ta kidnape nan zòn nan. Nou nan Dèlma 19. Vizavi de fason nèg yo asasine, nèg yo kidnape mesye Doyen yè o kou de la joune, anviwon midi, nèg loudèman ame desann, desann tou de vè yo abiye avèk inifòm lapolis sou yo, vin yo anlve misye ale avè l. Nou menm revandikasyon pa nou. Vwala popilasyon yo menm k ap kouri. E nou kapab swiv. E se lapolis. Se lapolis k ap kouri dèyè moun yo. E paske y ap revandike pou yon sitwayen ke yo ta kidnape nan zòn nan. E vwala, e se lapolis e ki ap kouri e dèyè mesye yo e ki ap fè mouvman pou mande liberasyon jèn sa, jèn gason sa ke nèg ak zam e ta kidnape nan zòn nan. Nou nan Dèlma 19. Vwala, sitiyasyon ki ap dejenere. Vwala, lapolis kontinye ap tire gaz. N ap sibi yon zak nou pa ka wè. Leta malandren. Jenès la ap tonbe pou granmesi bann vòlè. Nan rantre fon nan kidnapin bann kasèt pòch. Bann vòlè. Gen timoun nan zòn. Bann leta vòlè. N ap bay gaz si timoun yo, si yo mouri bann vòlè. N ap rache n ap boule.